Bon, o final, m pa konn kisa pou m fè a Mazora, non. Franchman. Li la pou l bay enfòmasyon sou moun, men l pa bay enfòmasyon sou tèt li. Bon, depi w poze m nenpòt sa w di m nan, mwen m ap ba w verite a. Èske gason file w deja? E, gason file m deja. W konprann wi. Kisa w te reponn yo? Non, m te di l non kategorikman. Apre sa, m sonje m te nan yon bis Kafou pandan, ki bò m ta prale? Sa genlè Fontamara, m pa sonje. Pandan m nan bis la epi pou wè nèg la k ap eseye mete men sou kwis mwen. Men mwen, m panse misye se kwense l kwense twòp, l ap pran epi li mete. M kite men misye. Se apre m wè l kòmanse ap glise men l. Epi m annik vire m bay misye yon min, m di misye, pa fè m sa w panse m ka fè w la. Epi misye fè retrè. Oke? Men mwen menm, mwen gen nèg nan HMI la ki fè m pwopozisyon sa deja. Yo di m Mazora pou talan w genyen, e gen yon kote n ka mennen w la pou w ap byen pase. Konprann? Men m bay misye chans lan, m pa fè l kado l. Se yon moun tout moun konnen. Konprann? Kiyès? Se yon moun tout moun konnen. Ou vle m site non l? Pè Maximo. M pa konnen l. Pè Maximo. Misye te, yo di misye swa l fè sik kounye a la, li Chili, bagay sa yo. Konprann? Misye te konn entèprete vwa Aristide Andresol, tout bagay sa yo. Li te konn nan Telemax. Ou konprann? Misye te konn non. Ou ka sonje misye? Li te konn toujou ap pèfòme nan emisyon Miss Video Max oubyen lè ap fè bagay sa, konkou chante Nwèl, bagay sa yo. Misye te di m konsa pou talan m genyen, m ta sipoze trè trè wo, bagay sa yo. M di non, m ap goumen jiskaske m rive jan m ye a. Si pou m pa rive, m rive dayè, rive. Rive se yon konsepsyon. M gen dwa pa gen anyen la, m ka met yon soulye, m gon rad sou mwen, m rive. Sa pral depann de esperans vi w, kote w te vle rive. Men nenpòt jan yon moun ye, ou ka jije ke jan w ye a la w rive. Èske m oblije gon gwo machin pou m rive? Non. Konprann? Apa mwen menm, m pa, apèn si m gen 3 zan, 2, 3 zan depi m gen machin. Tout lè m kòmanse demokrasi, m ap pran kamyonèt. Konprann? BT gen machin avan m. Men sa pa t deranje m. Èske w konprann? E moun yo panse, lè m te konn ap pran kamyonèt, moun yo di Mazora w se yon kokorat. M potko gen mwayen. M soti nan stad kamyonèt, m kòmanse. M vin pran moto, e jodi a m gen 2 machin. M gen 2 machin, m pral vann youn la, m gen yon lòt k ap vini. Èske w konprann? Sa di mwen menm se yon moun la kounye a m gen mwayen pou m ka gen 3 a 4 machin. Byen ke e pa machin mezon, paske m vwayaje trè souvan, bon m gen menm fanatik ki di m y ap fè m kado machin. Èske w konprann? Wi, m konprann. Jan m ye a, m santi m rive jan m ye a, men gen nèg pou yo rive, fò yo gen dènye Hilux la, oubyen fò yo nan mezon pou yo antre, ou konprann? So, e li misye te fè m pwopozisyon, epi m te di misye, dezole, e m ap rive konsa, men m gen plizyè nèg ki fè m pwopozisyon, ki menm voye m al dèyè machin, yo di m konsa, depi w stil ou vle pou bagay yo fèt, pa gen pwoblèm. Konprann? Men gen, se de nèg tou, m gen enpresyon ki vle avili m. Kòmsi lefètke lè m ap fè emisyon an, gen de lè m bay blag sou, m bay blag sou yo. Jan w frekan. Wi, ou konprann wi, m bay blag sou yo, epi yo di konsa, y ap eseye rive sou mwen, apre lè m fin pran, lè m fin pran sa m ap pran, epi kounye a pou yo avili m, y ap di, men Mazora k ap pwopòz ouvè kò l la, Tèl pikòp li genyen, se yon kle l pran nan donm. Menm jan avèk Carel ki gen Hilux la, e nan donm li pran kle a. Konprann wi, wi, konprann wè. Èske w pa t konn, wi, èske w pa t konn Carel pè Ceder se ti Sébastien Pierre. Konprann ki te nan Digicel Stars. Non, je ne savais pas. Wi, enben ok, li k pèse dèyè l, ou konprann? Èske w te konn se Roody Roodboy ki pèse dèyè Mechanste? Wi. Hein? Roody Roodboy ki pèse dèyè Mechanste. Wi. Li pèse dèyè l. Ok, sa ki e bagay. E. Bob Kayou a? Non, Mendel kraze Bob Kayou, wi. E bon, e mwen, Mendel kraze Bob Kayou, wi. Bob Kayou, wi, nan El Rancho, wi. Li kraze l. Konprann? Menm jan, menm jan avèk DJ Blue. Mendel kraze l. Kiyès ki DJ Blue a? Non, DJ Blue, yon ti DJ ki te nan bagay Megastar, ou konprann, avan NG Mix. Mendel kraze li fè video li lage l bagay sa ou konprann. Mendel la li menm li pa nan tenten li menm depi w dayè pou l kraze w fò l fè video ou konprann. Men m konnen Mendel kraze Bob Kayou nan El Rancho Hotel ou konprann. Bob Kayou se fanm se fanm Mendel ou konprann wi. Men Bob Kayou bagay yo pa bon pou li la non. Se yon vye machin yo te voye pou li, li fè 3 aksidan sou li. Gen de lè l konn mete l kanpe pou tèt pwoblèm gaz. Ou konprann wi. Men m respekte misye gen ti talan l ap degaje l men vit dèyè l fele. Ou konprann wi. Ou konprann wi. Wi. M pa ka konprann lè w di vit dèyè l fele. Vit dèyè l fele, ou konprann? Vit dèyè l fele, ou konprann? Sa vle di l pa ka benyen nan pisin, depi l koule nan pisin, w ap tande blonblonblonblonblon, ou konprann wè? Sa vle di dèyè l fè boubou, ou konprann wi? E sa, wi. Wi. Ou pa konn wè gen de gason k al nan pisin, se bò pisin yo chita epi y ap balanse pye yo konsa, depi yo koule la w tande blonblon, wi. Ou pa konsa non ou menm? Non, m pa konsa. Ou konprann wi. Men yo fè plizyè tantativ pou yo ta pran m, e sa k fè mwen menm m pa al tout kote, nou p ap jwenn mwen tout kote. Mazora est très rare. Ou konprann? E mwen, m gen limit mwen tou, gen kote m pale, gen kote yo envite m pale tou. Paske m sispèk gen de kote si m ale, nèg yo gen lè ap fè yon va sou mwen epi yo pèse, yo pèse dèyè m. Ou konprann? Bon, Mazora, nou te kontan genyen w. So, ou vle di fanatik yo yon dènye bagay anvan w ale? Bon, dènye bagay la, nan tout emisyon m pase, m toujou di sa. M mande tolerans. Paske sa m ap fè la, se de li m viv. Ban m yon ti chans. Byenke tout sa m sot di yo la, se verite. Ha ha! Nou pa t konnen tout sa m sot di yo la, se verite. E m asime l. Ok? Ebyen, m kontan, mèsi pou tout moun ki toujou ap sipòte Mazora. E ann di nou sosyete gen enjenyè a ki la pou fè, ki pou konstwi kay. Maryaj sivil. E m ap tou di w sa tou, m ap di moun yo sa. Depi w marye on fwa, maryaj la pa reyisi, dezyèm sa w fè a se yon loto l ye. Li pa maryaj. Sa fè sa, an? Ou pa konn nan bòlèt, gen maryaj, gen loto, gen bòlèt, gen ekstra 3 plis 2, loto 5 chif. Sa vle di depi premyè maryaj la pa bon, dezyèm nan se yon loto l ye, ou konprann? M te gen yon premye maryaj, m marye a yon fanm 20 septanm 2014 epi m divòse 18 desanm menm ane a wi, menm ane a ankò wi. Ou konprann? Yon fanm Okay, li pouse grif li sou mwen epi m rale kò m. Kote w wè m ye la, m prèt pou m marye a nenpòt 10 oubyen depi w pè maryaj ou p ap jwenn yon bon nèg. Konprann? Ou p ap jwenn yon bon nèg. Sa vle di chak nèg ou rankontre depi yo mande w maryaj se marye. Ey, ey, fi, e pa nèg, silvouplè. W ap pyeje m la. Ou konprann? W ap pyeje. Epi, epi, ou konprann wi. Epi bon, m te avèk yon dam ki se Jenny ki t ap viv an Swis. Men ki te konn antre vin wè m chak ane. Bon, nou konn fè yon pèmitasyon. Yon ane m al wè l, yon ane m al wè l. Li vin wè m epi sa rive l pa mache. Men sa k fè moun yo etone, mwen pa avè l lontan sa, depi 4 out 2019. Men moun yo te panse l te toujou la. Kounye a lè yo vin wè m marye, yo panse se yon kou m ba li. Men si y al poze l kesyon, si se yon moun ki te disponib, m t ap ba w nimewo l epi pou fè yon entèvyou avè l. L ap di w, bon, mwen menm, ofisyèlman mwen kite l 4 out 2019. M pa konn depi kilè l te kite m mwen menm, ou konprann? Men se lè sa m konnen l kite m. Ou konnen, fanm li menm, ou konn fanm nan gon jan l aji, lè w Dèlma 48 an yon fanm, w ap gad Dèlma 75, fanm nan wè pi lwen e boutile l ap gade. Ou konprann? E boutile l ap gade, medam yo konsa wi. Epi se echanj de kado yo fè tou. Ou konn Kòman yo fè echanj de kado a? Echanj de kado, give to give. Ou konprann? Menm si w wè fanm nan vin la, yon sachè thank you, l vin la, ou fin kraze l, li pote yon bagay pou ou, ou mèt wè pi devan, li pral ba w yon bil lekòl, li pral ba w yon lòt bil bagay, bil cheve, tout bagay sa yo. E kèlkeswa fanm nan, ou konprann? Ou mèt wè fanm nan di w li pa gen kòb, li gen yon 5000 goud nan kwen valiz li pou stidyo. Ou konprann? Moun sa yo pa jwe. Ou konprann? Men pou m byen di w, e se te yon maryaj sivil li te ye, e pa t gen anpil moun. Men m pa konnen. Ou konn tout enfòmasyon flite, foto yo pran lari, men m pa t marye. M pa t marye pou gran piblik la, men m pa marye an kachèt non pli. Ou konprann? Marye an kachèt, sa vle di kòmsi m ta di w, fi m te gen an m pa t kite avè l, epi m marye pou m pran enterè nan men fi sa, pandansetan m ap kontinye avè l ditou pa. Non. Relasyon te jis pa la, epi m fè vi m gade. Pou w marye avè l lan, konbyen tan w te gen depi w renmen avè l? E konbyen tan m te gen avè l? Bon, nou te, nou rekonèt depi 2016, nou te gen yon relasyon, li te vin kanpe, Epi kounya la, lè ou konnen, m pa konnen si Jenny e sèso l t ap pran avè m, li fin pran sèso l lage kò l epi m just ap pran afè m. Ou konprann? Bon, bèl ti gason m ye, bèl pwatrin, ou konprann, bèl souri, ou konprann? Èske se pa premye envite w gen la pandan l ap souri w ap gad lalwèt li? Si m manti, di m manti. Ou konprann mwen? Mwen ka pèmèt mwen poze w kesyon. Bon m poze w kesyon. Ou tankou yon moun ki gen makouklou devan w. Ah, ou wè sa tou, wè. Se yon balon Spalding ki la, e pa maklouklou. Ou konprann? Ou ta renmen 2 klòch yo sonnen, bon l pa midi, klòch yo pa ka sonnen sou w la. Men gen bagay, ou konprann? Ou wè sa e tankou yon Rockfam li ye. Depi w annik desann pantalon epi w wè l deplwaye, yon lame l ye. Ou konprann? Kounye a, jan m wè w ye la, w ta pran 2 ne? Menm yon ne m pa bezwen pran. Wi. Men nòmalman, lè w ap bwè grenn, kòmsi m ta di w, ou souse l oubyen w vale l ou menm? Sa depan de grenn nan. Wi, ou konprann wi. Lè l gwo. Si l gwo, m souse l. Ou konprann wi. Lè l piti, ou vale l. Vale l. Men si l koke nan gòj ou, sa w ap fè? Oh, m ap bwè dlo dèyè l. E sa m konnen. Wi, m ap bwè dlo dèyè l. Ban m di w, dèfwa ou gen dwa wè bagay lan long, men longè, epi anyen menm kaka k ap fèt. Ah, bon, m pa konnen. Bon, m moun ki sa, m di petèt Brens, ou konprann wi. Konprann? Kisa? M di w petèt Brens ki ka konsa, men pa mwen. Konprann? Bon, bon bagay. N ap fè yon bagay ki byen senp, Mazora. N ap fè emisyon an. Ou p ap site non nèg mwen, m p ap site non fanm mwen. An e nèg ou l te ye? Oh, non, sa m pa t konnen. M pa t konnen. Paske dènye moun mwen wè la, e pa avè l. Ki dènye moun ou te wè m? Ou pa Mwen menm? Ou pa Fredly Jean Baptiste? Mwen menm bagay Fredly Jean Baptiste la, m pa konn kote l vin avè l. Fredly! Wa, gade, gade. Sa e manti. Gade. Kisa n ap fè? Sa e pa sa m ni. Èske w deside bay verite? Ban m di w, la, mazora, tout jwèt se jwèt, kwochèt pa ladann. Wè la, se lakay mwen ye. Wi. Ou pa ka vin lakay mwen pou vin fè manti sou mwen. Non, mwen. Menm pa bat ou. M ka mòde w lakay ou. Menm pa, menm pa. Non, men bagay Fredly Jean Baptiste la se rimè. Wi, rimè. Non, èske w pa konsyan ou pran Fredly Jean Baptiste nan men Miss Boss? Kòman m pran l nan men Miss Boss la? Nan kisa m pran l nan men Miss Boss la? Non, hello, quelle idée? M ka ba w foto, wi. Foto kisa? Wi. Ban m foto. Ah, bon, m pa gen la, m pa t konnen. Men si m konnen. Epi w ban m foto? Non, m ap lage l sou nèt la. Ann avanse. Wi. Ann avanse. Wi. Men mwen sa tris la, se paske m wè ou poste yon nèg, kòmsi k ap mache dwe manje tout kote. Kiyès ap dwe manje tout kote an? Fredly Jean Baptiste. Fredly Jean Baptiste. L ap achte nan Limaz restoran, Dèlma 42 a. Konprann? Tout ap achte pla di jou 40 dola. Alafen l gon vye Nissan Sentra 2014 yo. E nan lakou a l kite l. Konprann? Depi w wè l ap koze a yon fanm, se la l vin poste, fè makak. Ou konnen vye tenten dye nan tèt li a, pwopozisyon afè, figi l tou di. Nèg sa vin fè yon emisyon avè m lakay la. Li pran tout sa k nan frijidè a, wi. Wi. Lè l fin ale, m panse se siklòn ki pase nan frijidè a, wi. Konprann? E pa yon nèg ki twò serye. Men l dechèpiye Midbòs. Ou konprann? Kòm li konnen w gen ti bagay nan men w tou. Petèt li vini pou l dezabiye w. Men m konnen se ou k pran l nan men. Bon, nou pa pale, ann kite sa pase. Ou konprann? Nou konn bagay yo deja. Ok. Mazora, ki enfòmasyon ou genyen sou medam yo k ap fè aktyalite? Atis fanm nou genyen ann Ayiti yo. E, atis fanm, tankou ann di. Nou gen plizyè. E, ann di. Ba nou kèk enfòmasyon. Bon, ann di moun k ap monte kounye a, ou konprann? Medam konn ti jan, medam konn ti jan an flèch yo, ou konprann? Bon, e, ann di, bon, si, bon, m pa, lè m ap pale, lè m lonmen non Chichi, moun yo ap di m konsa, se yon pwoblèm pèsonèl. Ou gen pwoblèm a Chichi? M pa gen pwoblèm, men moun yo panse se pwoblèm. M jis ba w enfòmasyon, men kòman relasyon w te kòmanse avèk Wendy, men kòman l fini, tout bagay sa, m jis bay. Aktyèlman la, Chichi moun k ap kraze l la e Kadilak. Konprann? Kadilak, ou kwè se avèk Wanito li ye? Non, non, li pa Wanito, li just fè yon djòb avèk Wanito, men se Kadilak k ap kraze Chichi nan moman sa la. Kadilak fin kite avèk ti dam nan, ou konprann, ti dam nan ki yo t ap kraze a, sa k te dejwe Top Adlèman nan, ah! Misty? Misty Jean! Ou konprann Misty Jean, wi. Wi. Kadilak t avèk Misty Jean? Non, non, wi. Kadilak t avèk Misty Jean, wi. Wi. Fè prèske 2 semèn lakay li pran pòz epi afè studio, mizik y ap jere poutan. Mizik pa janm sòti non. Mizik pa janm sòti non. Konprann? Apre sa kounya la, se kounya l ap kraze Chichi. Apre sa Shassy, nou konnen Shassy bagay yo pa twò bon pou li kounya la. Sa lòt nèg la vye, w ap gade Shassy ap vire a vye mas pa wè. Ou konn mas pa wè, Marie Lourde Mascarry te kite l pou afè pa bon. Kounye a pou wè vye Shassy, men ou konnen li toujou avèk Èbi. Ou konnen Èbi tou ap pran pòz fè makak li, pran pòz li pa ka pale. Èske ou te konn Èbi Azò se yon depòte? Ou pa t konnen? Wi, m te konn sa. Enben, se yon depòte li. Ou konprann, l ap vin ouvè kò l pran pòz li pati, gen de lè ou wè l pran pòz li pati, se nan Bèlvil la l al vire, kache nan yon kay manti, misye pa ka pati vre. Se yon depòte li. Konprann? Apre sa, e Kassoumi. M wè l make l single. Wi, a ki, non, e pa kòm li, e kont li gen avèk Shassy, moun yo toujou ap grennen ti pwent, ou konprann? Moun yo toujou ap grennen ti pwent. Ou kwè m tande l pa avèk Snake, yon bagay konsa? Non, Kassoumi, Snake, yo toujou ansanm, gen 3, yo gentan, gade, gentan fout li 3 pitit la. Bon. Kòman 3 pitit la? Gade, gade. Bon, ou kwè se yon sèl m konnen yo genyen? W ap konnen, li gentan yon dezyèm, li gwòs ankò la. Ou konprann? Kassoumi gwòs ankò la. Konprann? Gwo diskisyon k ap fèt la. Men Kassoumi renmen nèg ki dèyè kamera menm. Ou konprann mwen? Pa etone w la, valpa sa k dèyè kamera, Kassoumi gen dwa al plase avè l. Ou konprann mwen? M ap di w premye nèg Kassoumi te genyen, se te Endel Dorfeuille, pitit Piram. Ou konprann? Lè sa epòk barikad ansanm avèk Richard Sénécal, men èske w konnen tou Richard Sénécal te plase nan kay avèk Endel Dorfeuille? Bon, w pa t konn sa. Brèf, apre sa li vin renmen avèk Andy Tibè. Wi, sa se sou Kassoumi m ye la wi. Lè l fin renmen avèk Andy Tibè, li kite Andy Tibè, l al renmen avèk Reginald Georges. Kassoumi jete 2 pitit pou Reginald Georges. E nèg kamera, dènye moun li pran la se Snake 703. Ou konprann? Snake fout li 3 pitit. Wi! Konprann? Mwen, daprè enfòmasyon m tande se yon sèl timoun Kassoumi genyen. Kot 2 lòt yo? Kassoumi gen 2 timoun, ou konprann? E l gwòs la, se demach kitaj k ap fèt la, ou konprann? Pase Snake, kisa k pase? Snake konnen l pa bèl gason. Lè w jwenn yon fanm jòn konsa ou pa vle l ale, se plen l pitit. Menm jan a lè Martelly te jwenn a Sofia, ou konprann, epi l plen l pitit, li fè l tounen yon poul pondez. Ou konprann? Wi, mache simen jèm. Menm jan avèk Jude Célestin, èske w pa konnen Jude Célestin tou gen 21 timoun a 17 manman? Konprann? Wi. Jude Célestin. Jude Célestin gen 21 timoun a 17 manman. Konprann? Nèg sa depi li mèt lage jèm li nan yon rezèvwa l ap fè krapo. Wi. Tèlman jèm nèg sa grennen pitit, konprann wi. A 17 manman wi. Konprann? Oh, enben li bat, li bat, li bat, e gon Onorab ki gen menm kantite pitit avè l, wi. Wi, ou konprann? W ap wè tout fanm ou wè k ap travay nan CNE, bagay sesi sela. Tout se fanm Jules Célestin, wi. Ou konprann, wi? E lè Jules Célestin ap kondi traktè avè yo, vitès la toujou nan janm medam yo. Ou konprann? A e istwa m ap di w yo m konnen, ou konprann? Si Kassoumi ka vin demanti m, vin demanti m sou plato a la. Li pa ka, ou konprann, wi? Se nèg kamera sèlman l renmen. Ou konprann? Apre sa, kiyès ankò la? E Blondedy, bagay sa yo, Rutshelle, ou konnen, Rutshelle la li menm menm nan, sa e manman piyay la. Fanm sa tèlman cho gèlè e begonn yo flite anba l. Konprann? Oh, poukisa? Pa di sa. Non, men se vre! Okontrè, m byen kontan pou li, paske la kounye a li fiyanse, li gon nèg ke l pral marye, je suis vraiment contente pour toi, ma chérie. Tande, tande. Félicitations. Pa di m ap koupe w, Gaby. Pa di m ap koupe w. Rutshelle Guillaume sou senkyèm fiyansay li. Si w pa t konnen. Premye nèg la se Katalòg, Privè, Roody Roodboy, Stéphane Vincent, epi men senkyèm nèg la, valpa sa k sot parèt la. Si m manti, di m manti. E gade, ou wè Rutshelle Guillaume, se yon fanm ki pou ta plase avèk LeBron James. Pase se bag l ap mache pran nan men gason. 5 bag wi l genyen. Ou konprann? E tankou se yon jwez NBA li ye wi. Ou konprann? Mache pran bag. Li pa janm marye. Ou konprann? Wè, se mache pran bag. Pa etone w la yon bon maten lè w ap tande l avèk yon lòt moun, tèl bagay sa, ou konprann? Èske w te konnen tou Rutshelle Guillaume, pandan yo di Roodboy, li ta di Roodboy la, epi Trouble te toujou ap kraze l? Ann avanse. Bref, ou konprann, wi. Wi. Ann avanse. Men, e fanm parèy ou, ann avanse. Ann avanse. Ban m mande w yon bagay. Poukisa se toujou plis de medam yo ap pale, se toujou plis de medam yo ap chèche enfòmasyon? Poukisa ou pa janm chèche enfòmasyon sou mesye yo tou? Non, men. E tankou ke ou gon pwoblèm avèk medam yo, swa ou anvi kase yo, yo pa ba ou l, swa ou dòmi ou reve yo, oubyen medam yo ba w feeling ou pa ka rive sou yo, epi ou menm ou chwazi on mwayen pou atire atansyon yo ki se pale de yo. Non, men, non, li pa sa ditou. Bon, gade ou menm ki konn ap rele m byen ta, ou wè m reponn ou, m pa ret sou ou. Ou konprann? Pa di sa. Ou konprann? Ou bouke rele m, m pa ret sou ou. Ou konprann? Pa di sa, sa vle di se sou yo m gen enfòmasyon, m bay, men m bay anpil enfòmasyon sou ga, mwen m bay anpil enfòmasyon sou, m bay anpil enfòmasyon sou gason tou. Gen gason k plase a gason, m pale de sa. Ou konprann? Kiyès? Èske w te konnen patnè a, Zomò plase avèk Alpha nan Senmak? Zo, wi, ki fè mizik Life Goes On. Wi, m konn Zomò. Enben wi, ou konprann, èske w te konn Doggy te plase nan ka avèk Peter Limix? Ou pa t konn sa? Wi. Non, sa, yo pa t plase. Ah, yo te plase. Peryòd sa m te konnen, Gade, yo te madan Doggy t ap viv avèk Doggy epòk sa. Madan Doggy te pase lontan. Doggy se yon raketè li ye, se petisyon sèlman l fè, wi. Se yon raketè menm jan avèk Izolan, wi, ou konprann, wi. E, kontwole, pa site non pitit gason m nan. Ah, gade, Izolan fon nèg kabarè pati a yon wou nan men l, wi, tou sal, wi, nan yon petisyon, wi. Ou wè sa l fè, ou konprann? Sa m di l, e pa m konnen m di w la wi. Gade, Doggy te plase avèk Peter Limix nan yon kay nan ri Patrice Toubon, nan ri Toutrèl la, nan Dèlma 19 la. Nan yon kay dechoukay. Sa w ap di la? Wi. Sa pa m konnen m di w la. Avan sa tou, avan Peter Limix te plase avèk Doggy, li te plase avèk nèg la wi, DJ Combo ki nan Kanada kounye a la wi, ou konprann? K ap retire nèj devan pòt kay moun wi. M gade, m konn dosye yo, m konnen yo, ou konprann? Sa w ap di la? Ha! Sa w konn de BET? Sa BET? BET. Non, m di konsa, èske se o nivo santimantal oubyen si nan tout bagay nèt. Bagay kòmsi m ta di w. Ou pa janm pale de BET menm, pa vre? Non, si pandan m avèk nèg la, l ap difisil paske nou tèlman gen dosye n ap trete. Kounye a la m sou plato a la, poze m kesyon sou BET, epi pou m savounen BET pou m di sa m konnen. E m p ap bay manti, ou konprann mwen? Kisa w vle m di sou BET? Wi. Èske BET s on moun ki plen fanm oubyen l gen sèl madanm ni sèlman? BET pa, BET, BET plen lòt fanm. Dayè BET gen 6 pitit a 4, a 4 manman. Konprann? Wi. BET gon pitit ki rele, ki dèyè a ki rele Gèlin, Gèlin Seyak, e m pa konnen nan zòn e kote gen Laplèn nan. Èske Laplèn, kolèj Jacques Edouard Alexis a? Bon, m pa konnen si se Laplèn. Apre sa, li gon pitit Tòbèk ki rele Aïcha Seyak. Lè sa, li bay Sara manti, l achte yon chèz woulant li bay ti pou timoun yo lè y ap mache a, m pa konn kòman yo rele yo. Li di konsa se pou yon fiyèl li l ap pote l. Pandansetan, vrè madan BET ki se Sara, li pa t konnen li te di e fiyèl li. Ou konprann? BET gen, BET genyen 6 pitit ak 4 manman. Men l toujou di tout moun li gen 2 timoun. Konprann? Wi. Sa vle di E bri ap kouri dènye pitit BET gen la a. Avèk Sara. Li pa pou BET? Li pa pou BET. BET al fè ADN. Sa m di a m konnen l. Dènye timoun ou gen avèk Sara. Li pa pou ou. W ap wè l bwè lèt anpil. Tout jounen l ap mete daypè. Li pa pou ou BET. E m di sa la. Al fè tès ADN. Men sèlman pa touye m non Sara. Sa m ap di w la m konnen l. Konprann wi? E pitit sa m ap di w la, s on dyaspora ki te vin isit. Ok! Dyaspora vin isit, li fin gwòs Sara, epi kounye a la te gen ti kont, dyaspora vin ale, men dyaspora konnen pitit la e pou li ye. Demach ap fèt la pou dyaspora pran pitit li. Konprann? Konprann? Men BET ap fè odas. BET ap mouri, jan l renmen Sara. Ah, konprann? Konprann? Non men, yon kout pitit pa ka fè, pa ka fè w pa renmen, konprann? Konprann? Yon pitit, yon kout pitit pa ka fè w pa renmen yon fanm pou sa. Konprann? Oh, e si yo ba w kout pitit ou menm, ou t ap asepte l? M pa ka pran kout pitit paske mwen se tèl pè tèl fis. Depi dan timoun nan pa nwa, l pa pou mwen. Konprann? Sa di depi l fèt, fò menm jansiv li fò l nwa. Konprann? M pa ka pran kout pitit, ou konprann? Epi bèl gason pa pran nan kout pitit, ou wè BET se yon gwo souf li ye. Konprann? Gade m non. Anlè m bon ba. Ou pa anvi pase men sou pwatrin mwen? Ban m zo. Ok. Si w ta ban m yon sinon, kòman w t ap rele m? Zozo. Ma Zozo. Je suis ta Zozo. Ban m zo. Yo di BET se yon gason k renmen manje lajan fanm. Anpil, wi. Epi l bay anpil mato tou. Kòman l bay mato a? Lè m di w ba l mato, ou konprann, ba l mato. Ou bay BET yon kòb la pou l achte pou ou la, ou gen dwa pa janm wè l ankò. Konprann? Wi. A vle di BET la nan lari an l ap brase moun. L ap brase moun. Mwen m pran anpil mato. Men o kòmansman, kounye a m pa pran mato ankò. Paske m konn jwè a. M konn kote l plase grenad yo, m konn kisa pou m sote. Konprann? M konn jwè a byen kounye a. M pa ka pran mato ankò. Men, m tande gon lè yo te vin bat nou nan nan televizyon lòt bò a. Non, sa se te, se te rimè, ou konprann? Bon, pou byen di w, mesye ki te vini an, Roro Nelson, li te vini pou l fè yon aksyon vrèman. Se yon blag nou te bay sou li, nou te di konsa ke lè Sofia pa gen tan, se li k lave boksè Mateli yo. Se pa yon manti, ou konprann? Roro Nelson konn ap lave boksè Mateli. Li menm avèk Jojo. Konprann? Jojo Lòkè. Jojo Lòkè te konn ap lave machin Mateli, wi. Sa w wè k ap pran pòz nan stòm la, bagay woup woup chen la. E tankou se yon chen l ye vre. Konprann wè? E tchoul Mateli l ye, kòmsi ap fimen bagay, rès sigarèt Mateli, tout bagay sa. Èske w te konnen tou, dènyèman, BET al nan yon fèt kay Mateli, Sofia fout li deyò? Ou pa t konn sa? Wi, Sofia fout BET deyò nan yon fèt kay Mateli. Konprann? M ap di w kòman bagay la fèt. Mateli ap fè fèt la, epi BET debake. Epi, nèg ki nan pòt yo di konsa, a, monchè, rele prezidan pou n ka fè w antre. Paske nèg yo menm, se djòb yo y ap fè, yo pa ka kite BET antre. Epi kounye a, BET rele Mateli, Mateli vini, li pran BET, li antre avè l. Sofia kanpe nan mitan sal la, li di, Michel, ou gen 2 chwa. Se swa ou antre a chen w lan oubyen mwen menm mwen sòti. Menm Mateli ki sot pran BET deyò a, l oblije pase men nan kou BET, l fout li deyò. Li pa ka wont devan Sofia. Konprann? Sa vle di, mouton. So, li so sad. Konprann? Men afè Roro Nelson, misye se blag la m fin bay sou li, ou konnen. Nan demokrasi gen de blag nou konn bay cho a, se yon cho ki dire inèdtan, prèske 10 a 20 minit. Moun yo konn koupe de ti pati yo pi renmen, yo lage l sou rezo sosyo. Epi, mesaj la rive nan zòrèy Roro Nelson, epi misye debake nan televizyon. M kwè li te vini avèk yon dam, yon lòt moun. Apre sa, li te debake a 4 bim. Men misye te vini pou l fè yon aksyon. Men lè l wè dispozisyon kamera jan lakou a ye a, l wè si l fè yon bagay, gen kamera k ap anrejistre l, bagay la ka tounen kont li. Men m si e sèten, si misye te jwenn mwen yon kote, pa t gen kamera, m pa t ap ret dan nan djòl mwen ankò. Li t ap retire tout. Ou konprann? Men, m pa ta, Roro Nelson pa ta ka bat mwen, m ap kache sa. Dayè, mwen te gen enstans entènasyonal ki te mande m pot plent pou misye. Paske nòmalman li vyole espas la. Yon kote m ap fè cho, si yon moun vin la l bat ou, li vyole espas près la. Petèt nan lari a, li gen dwa an afavè w dirèkteman. Men depi moun nan vin la l fè yon agresyon, men li te yon agresyon vèbal, men pa t gen agresyon fizik. Ditou pa. Gen lè yo poko janm bat ou, e BET yo bat. E BET pran plizyè baton, li pran baton nan men Mako, Barikad, lè sa a Mako potko kite. Wi, sa e mwen ki t ap fè pwogram nan lè sa a. Bon vwala, li pran baton, apre sa, Fantom, dènye albòm Fantom, lè l te fin boule nan tèt la, e te pwen final la. M kwè. Wi, de lè sa a, Fantom t ap fè l devan, epi. BET al monte stage la. Men Fantom pa t gen pwoblèm a misye pou l te ba l kou lè sa a. Men w konnen BET se yon nèg ki sou moun anpil, epi l al monte stage la. Paske si w ap trip sou nèg la, epi kounye a nèg la ap fè, nan pwogram nèg la, epi w al monte stage la, epi Fantom gen lè ap vire l al frape a misye. Fantom di, sa w ap fè la? Li di, w deja ap trip sou mwen, bagay m ap fè pwogram nan. M p ap ba w manti, misye gagannen BET, epi pandan BET pral tonbe, foul la ouvè ba l tonbe. Ah, m pa ba w, BET pase yon move moman. Konprann? Yo mande kòman emisyon an rele, yo mande, lè BET fin tonbe a, yo vide dlo sou tèt li, yo di emisyon Famazo a kòman l rele, li di pi lwen ke zye. BET di pi lwen ke zye. Li bliye non emisyon an, wi, ou konprann mwen? Paske genlè se Rigolo l wè devan l. Li di pi lwen ke zye kareman, ou konprann wi. Ou menm a Rigolo, sa k pi bo gason? Oh, m pi bo gason ke Rigolo lontan. Gade m non, Gaby, ou konprann mwen? Bèl souri sa. Men pandan m ap di w sa tou, BET yo bat konsa. Se pa kòmsi m ta di w nèg yo se pè yo pè m non. M gon jan m jere tèt mwen. M pa mache twòp. M pa ekspoze m twòp. Men, si gen pou moun pou yo bat, e mwen yo t ap bat plis. Paske yo ka wè nan emisyon m plis bat kò m. Gen de sijè w ap wè BET toujou ap fè de retisans, mwen m lage yo. Mwen menm m pa mache, m konn kote pou m ale. E sa k fè m pa pran baton, men pa panse ke se BET yo pi rayi epi mwen menm swa yo pè m oubyen yo jis pa jwenn mwen. Konprann? Mwen m pa yon moun ki. Si yo te jwenn ou. Oh! M pa ba w manti lè konsa, m pa t ap la ankò. Konprann? So, e konsa. Men kounye a, e kòman w twouve nouvo, kòmsi nou konnen w fèk marye, ou pa menm ko al nan lune de miel, kòman w ap viv? Bon, lune de miel, se pou moun kòmsi yon moun ou potko konn kraze, ou konprann, se yon moun ou fèk rankontre, men se yon moun mwen te konnen deja. Epi ou wè malgre la, m sot pran vakans mwen la, m pa vwayaje. W ap wè BET vwayaje, mwen m tèlman gen bagay pou m fè. Men m pa al nan lune de miel, nou jis, fi a t ap viv yon kote, kounye a n ap viv ansanm nan kay nou. Jiskaprezan m se yon moun ki t ap viv pou kont mwen. Konprann? Pa nan yon chanm gason, nan yon apateman, men fi a ap viv ansanm avè m la kounye a la. Avèk 29 an m nan, m ap tann toujou petèt nan 11 an ankò m fè yon timoun. M ap fè yon timoun a 40 an. Konprann? Ki laj ou Mazora? 29 an. Ou pa kwè m? Mazora, m konnen w la lontan wi. Mazora, m konnen w la lontan wi. Tande byen wi kameraman, li di l kouman w fè w konnen m la lontan? Paske w la lontan. Non, paske depi m timoun m tande y ap pale de ou, e ou te toujou konsa. Te gon mazora nan sistèm, men genlè e de li y ap pale a, epi chenèt pa l la te jis dèyè tèt li, li te gon zip ladan l. Mwen menm chenèt pa m nan devan. Ou konprann? Paske gon diferans ant chenèt a gichè wi. Depi w manke 6 dan devan, se yon gichè l ye. Ou menm sa w genyen? 4 dan m genyen, ou konprann? Sa yon bon mazora l ye. 4 dan m manke sèlman. Konprann? Dènye envantè m fè a, e 8 dan sèlman k bon nan djòl mwen wi. Konprann wi. Poukisa w pa tou retire yo? Oh, ou kraze biznis. Dènyèman m manje yon kreson, kreson tèlman fè anpil tan nan tout dan m, li gentan fè rasin wi, li pouse wi, konprann? Wi. Wi, konprann. Kounya Mazora jan bouch ou ye la, ou ka fè ti bèf? Alèz, ou konprann wi. You wanna be try with me? W ap eseye avè m? Kounya w ta wè lang sa sou fèy zanmann ou. Ou t ap tande bebebebebe. Kite m reponn tande baz. Bon ok, gade, pran on minit. Mete w, mete w nan byen kòmsi w ap fè lanmou a Mazora, wè. Kòman w t ap reyaji, wè. M nan rèv mwen m ka imajine bagay sa. Oh boy. Rèd, kòmsi pou w ap bwè dlo dan sa yo. Waw! Yeah! Wou Jezi! Wè, ou t ap. Sa m te di m evite ti pati sa la jodi a. Ou t ap bwè dlo dan yo pou w t ap di let me be the one for you. Yeah! Li serye? W ap konnen si m pa serye. Wou, prefere m pa okipe w. Bon, n ap pran dènye poz nou, n ap retounen toutsuit aprè. Ou genlè pa anvi pran poz la. Mazora p, tande. Ok. Ann ale, ann pran poz lan epi Alphonse, n ap tounen talè.